Bonsoir et bonjour à tout fan Batistas yo, kominote evanjelik kretyèn yo k ap tande pwen de près sa a. Nou vle dabò prezante ekskiz nou oprè de gran piblik lan pa rapò dimanch swa yè, pa rapò a diskisyon yo, ajitasyon yo tou sa. Nou rete kwè ke tout kote gen moun, ap toujou gen konfli. Konfli an se yon bagay ki inevitab. Nou pa ka evite konfli. Men, nou dwe toujou prè a genyen de rezolisyon adekwat pou nou ka rezoud konfli, kote gen moun sitou. Batistas de 2013 a nos jours, si n ap avanse se gras a konfyans popilasyon an fè nou. Nou se youn nan konkou ki genyen plis tan nan kominote a, nan depatman an, ke tout sitwayen, tout kretyen konnen ke n ap fè yon travay ki kredib, ki onèt. Nou deplore iregilarite yo. Wi, te genyen iregilarite nan nivo rezilta yo, sitou oprè de tab de kontwòl la. Nou pa gen mo pou nou felisite jij ki te sòti di kote de Kap Ayisyen a Linivèsite Limonad Wary Christophe, yo fè yon travay enpekableman. Nou pa gen mo pou nou ka prezante mezanmi felisitasyon a moun sa yo. Nou di chapo ba. Se vrèman yon ak de pwofesyonalism ki mande a apresye nan tout nivo. Moun yo te sakrifye yo, yo vini, yo rann jijman yo. E se la ke nou ale. Rapidman, nou pa t rete nan endiferans. Lè nou gade, nou wè te gen anpil ajitasyon, te gen kontestasyon, tou sa. Konkou Batistaz, wi, desizyon e manm jiri yo se souverèn. Se desizyon souverèn. Men toutfwa, lè genyen kontestasyon, nou genyen yon konsèy de verifikasyon ki oblije ale pou ka verifye se kisa ki pa mache, se ki kote iregilarite yo twouve yo. Men rapidman nou te gentan yè swa li te fè anviwon minwi nou te prèske tèmine travay lan. Se vre ke travay la pa t fasil, men nou felisite konsèy lan ki te eseye dabò idantifye kote nou genyen iregilarite yo. Pa egzanp, nou genyen nimewo 16, se te vrèman grav, nimewo 16 lan. Jiri de kontwòl yo, sa nou rele jiri de tab yo, si nou gade byen nan konferans lan, nan mini konferans de près lan, si nou gade byen, nou gade nou pa p wè nimewo 16. Nimewo 16 lan li pa mansyone la. E sa yonn nan gran ka nan iregilarite ke nou soulinye nan dènye travay ke konsèy de verifikasyon an te fè. Nou ka kontinye nan dezyèm paj lan. Nou gade nou wè ke nan moun ki la pou pwochèn prestasyon, ke nan moun nou genyen ki p ap avèk nou nan pwochèn prestasyon ki tonbe, nou pa wè nimewo 16. Sa vle di ke ka sa se grav. Li pa mansyone menm nan rezilta yo. Men se, nou di se erè de kalkil, wi. Paske nan kontablite nòt yo, nan adisyon yo, tou sa gen kèk nòt ki pa antre. Nou ale nan dezyèm ka rapidman nan iregilarite yo. Nou ale nan nimewo, atis nimewo 19. Ki benefisye de anviwon 40 pwen. Sa vle di ke nan erè de kalkil yo, gen 40 pwen ki benefisye a li menm. Tandiske se yon moun ki te pase pou l ale nan pwochèn prestasyon. Men nan iregilarite yo rapidman nou wè li, petèt sa modifye nan rezilta definitif ki gen pou pibliye alafen jounen an. Si nou ale ofon, nou ale nan lòt nimewo ankò, nou ale nan nimewo 21. Men nimewo 21 an, se menm pwoblèm lan, se yon nimewo Nan kontabilite nòt ki pèdi anviwon 80 pwen, lè nou kontwole, sa vle di gen 80 pwen kòm erè ki mansyone. Donk, si nou gade nan tout fèy yo kote nou wè wonn yo fèt lan, kote wonn yo fèt lan, se ka iregilarite. Nou gen plizyè lòt ka konsa. N ap wè, depi nou wè gen wonn, sa vle di nan etid konsèy verifikasyon nan fè an, se ka de iregilarite yo. Se yo ki prezante la. Tout kote nou wè wonn, sa vle di total sa yo pa bon. Gen erè. Donk, nou ale nan dènye total final sa a, kontwòl la pa bon. Gen erè nan adisyon yo. Donk, se pou nou montre nou ke nou objektif nou se fè yon bagay ki ale nan kredibilite, nan satisfaksyon tout moun. Se pa sèlman pou nou fè moun yo plèzi, men fòk tout bagay ta va glorifye le non de Dye, paske nou dabò se kretyen. Nou vle fè yon bagay, pa sèlman etan kretyen, men kòm pwofesyonèl. Nou genyen atis de diferant legliz ki patisipe ansanm avèk nou. Fò nou soti avèk yon satisfaksyon tankou sa konn fèt nan edisyon presedant yo. Tout moun toujou trè satisfè. Nou bay plizyè motosiklèt e se toujou bravo, bravo, bravo. Men nou te eseye nan premyè prestasyon lan, te genyen ti iregilarite, te genyen ti kontestasyon. Rapidman nou te eseye wè touswit e konsèy verifikatè lan, paske gen konsèy obsèvatè ki la, ki te di nou bon, si toutfwa jij ki soti nan legliz ki nan kominote a ta va kreye ti mank de konfyans, pliske tout moun ta vle se legliz yo ki pou bay jij yo, n ap fè yon bagay ki pi senp. Nou prale oprè de linivèsite Limonad, Wa Christophe Limonad, n ap jis fè yon demand oprè de responsab yo pou yo ka mete swa pwofesè stajyè oubyen etidyan finisan yo ki pi konpetan, ki pi eksele yo akademikman, a la dispozisyon nou pou sa ka pi byen fèt nan depatman Boza e Mizik. Wi, demann nan te rive agreye, se sa ki te rive fèt nan dezyèm prestasyon an. Asireman, wi, yo te reponn a envitasyon lan. E tout moun ki te la a, n ap gade sou rezo sosyo yo, nou wè kòman apresyasyon yo te ye. Nou wè kòman jijman yo te ye kòm pwofesyonèl. Se te vrèman a apresye. Men, malerezman, nan jiri de kontwòl yo, nan tab de kontwòl lan, nou gade nou wè nan adisyon yo, nan kontablite yo, total yo gen anpil erè. Donk, se sa ke nou sot soulinye la a. Donk, nou gen dènye ka nan iregilarite yo, nou gen ka nimewo 23 lan tou. Nimewo 23 lan, ki genyen 20 pwen ki manke nan total la. Jan li ye a, gen 20 pwen ke li manke lè nou fè tout total yo. Paske kisa ke nou genyen? Nou genyen, nan syèj lan, nou genyen 4 jij. Chak jij sa yo a, yo eseye fè yon evalyasyon si 100 pwen. Nan 100 pwen sa yo a, nou konnen, n ap fè kimil de 4 jij yo e yo kab ban nou yon total sou 400 pwen. Se konsa sa fèt nan klasman final la. Men malerezman, donk iregilarite an, jan nou di l lan, nou genyen 4 ka, m te ka di, iregilarite ke nou twouve nan konsèy verifikasyon lan. Nou gentan rapidman pote yon koreksyon. Nou konsidere rezilta yè swa la kòm yon rezilta pasyèl, men n a pral fè, n a pral pwononse rapidman pou nou travay arachpye avan 5 è nan aprèmidi an pou nou gen pataje avèk nou rezilta definitif la. Donk, nou pa gen pou nou remèsye nou ki te ede nou avan aktivite an, tou sa, paske deja yonn nan premye jij se nou menm, ke moun nan ta va an Frans, ke moun nan Etazini, ke moun nan ta va an Almay, ke moun nan ta va kèlkeswa kote la, li ka wè nou, li ka tande nou, se gras a près la. Donk nou pa gen mo pou nou remèsye nou. Si toutfwa nou te genyen yon ide petèt ki te mal entansyone, m pa t ap kwè ke nou t ap fè gran pwojeksyon sa yo sou nou, pou ta gen tout près yo ki prezan epi k ap vann aktivite a. Donk nou vle fè yon bagay ki kredib, onèt e transparan. Donk ankò mèsi paske nou te reponn prezan a envitasyon lan, jis pou nou ka pote eklèsisman e limyè pou piblik lan ki te mal konprann. Men nou la a jis pou nou travay pou nou amelyore satisfaksyon piblik la. Mèsi anpil. Si toutfwa nou gen kesyon, donk nou ankò antyèman disponib e anime de bòn volonte pou nou ka reponn a tout kesyon ke nou ta genyen kòm laprès. Ok. Bon, byen mèsi pou tout presizyon sa yo. Kesyon n ap poze, pa rapò a atis nimewo 16 lan, e aprè eliminasyon l nan konkou an, selon rezilta ki te pibliye nan dènyè odisyon yo, èske genyen posibilite pou ke li reyentegre nan konkou an? Wi, paske se iregilarite ki genyen, paske se yon moun ki pa menm afiche nan rezilta yo. Se sa ke nou te fè nou wè talè a. Sa vle di li pa nan rezilta a menm, ou pa gen nimewo 16 lan menm. Men poutan, si nou ale nan yon lòt griy ke nou genyen, ki ta va pote tout rezilta yo, pa egzanp, si w gade griy sa a, ou kapab gade griy sa a. Griy sa a, ou gade, ou wè, se 4. Ou ta di ou gen 5 jij, plis se 4 jij ki te syeje. W ap fè konpilasyon de tout jij yo. Men kounye a, si w ale la, nan nimewo 16, nimewo 16 la, w ap gade, wè, kontablite an fèt pou li. Sa vle di, jij dapresyasyon yo, jij de kritik yo, yo fè sa yo dwe fè kòm travay. Men se rapòte li nan klasman final la, nan tab jiri de kontwòl lan, se la yo glise, se la pwoblèm lan ye. Donk, se yon atis ki reyisi avèk ekselans pou pwochèn prestasyon. E nou prezante eskiz oprè de li, oprè de fanmi li, oprè de zanmi li, oprè de legliz li. Donk, deja nou di li bon retou avèk siksè. Alò, menm si donk erè a sanse biza, èske d'une part se moun ki te, ki m te ka di dènye touch kote ta dwe donk entegre moun sa pou ke li menm li te kapab pase donk kòm moun ki yonn pami moun ki kapab toujou nan lòt edisyon avèk nou, èske se yon erè volontè oubyen envolontè selon ou menm? Bon, e selon mwen menm, m pa ka di si se volontè, si se envolontè. Men m plis ka di se envolontè. Pliske w konnen, lè nou rive nan fen aktivite yo, toujou genyen, m te ka di yon anprèsman pou nou wè èske nou ka fini pi rapid. Tout moun yo bezwen ale. Moun yo tèlman prese pou yo ka wè kòman rezilta final la ap ye. Tout moun yo vle ale paske yo epwize. Sitou lè yo la nòmalman depi 4 è ou kòmanse, moun yo wè li e nan 7 è 45, 8 è ke yo vle rantre lakay yo al jwenn fanmi yo. Donk, petèt anpresman an, nèg yo ap presipite pou yo bay rezilta yo, e nou konnen se bagay ki dwe fèt tèt frèt, se kalkil matematik. Donk, nou ka di byen, nou rete kwè se pa yon bagay ki fèt de bòn volonte, men se erè ki glise nan, pa neglijans, pa neglijans, sa ka toujou ye pa neglijans. E popilasyon ki jodi a montre ke tankou yo pa raple donk nan lòt edisyon ke n te konn fè a, nan ki nivo donk nou te kredib, jodi a ke yo menm ap voye wòch e fè pale anpil, lè m di voye wòch la donk pale byen de pwopo ke y ap lanse, ki mesaj ke w gen alandwa de yo menm? Byen, nou vle di yo se rete konfyan. Rete konfyan, nou p ap janm pèdi stati de kretyènte nou. Nou dabò nou se kretyen. Nou dabò se pwofesyonèl. Si jodi a nou ka fè yon sizyèm edisyon, se paske nou te genyen 5 edisyon presedant reyisi e byen reyisi. Donk, ap toujou gen sa a, paske nou pa inyore pou nou di ke sa nou te genyen nòmalman nan 5 an ki pase, se pa menm bagay. Nou vin gen yon lòt jenerasyon, enkonpreyansyon yo petèt ka pa menm. Nou ka toujou fè yon analiz konparativ nan sans sa a. Nou gade, nou wè jèn yo, kretyen ou non, yo vin pi frivòl, moun yo vin mwen tanpere, tou sa. Donk, tout sa yo, nòmalman, yo kale nan limyè a. Men nou vle toujou mete moun yo an konfyans, ke n ap travay pou yo, pou nou rann travay yo pi eksele, pou nou rann travay yo e fèt ak siksè nan transparans e nan kredibilite. Ok, e kòm m wè se 13 moun ki te kalifye, kòm nou di 3 moun, yo te fè erè pou yo, e pa vre? E nou soulinye 4 ka iregilarite. Men nan 4 ka iregilarite an, gen youn erè a pwofitab pou li, sa vle di jwe pozitivman. Sa vle di se yon moun ki ta dwe elimine, men nan erè de kalkil la, li benefisye de 40 pwen. 40 pwen an fè l pase, tandiske li ta dwe elimine. Le ka de nimewo 19. E kounye a, kisa nou konte fè pou moun sa yo kounye a? Èske se yon sèl moun k ap vin soti elimine oubyen kòm yo gentan, si yo gen plis pwen ke moun yo te pran, èske y ap jete moun yo gen plis pwen ke yo a pou yo ranplase pa yo? Mèsi. Donk, sa ki enpòtan, nou vle di nou, se pa nou menm, e pa yo menm te ka di w ki genyen, se pa nou ki gen yon bagay ke nou pral fè pou yo. Se nan rezilta final. jury de critique et d'appréciation lan ke nou prale. Paske nou di w sa deja, ke nou gen rezilta yo la. Si nou gade nou wè 4 jij yo pote apresyasyon yo, pote rezilta yo la. Men se pote rezilta yo nan fèy de klasman an, nan kalkil yo, ki pa bon. Sa vle se la tout erè yo glise. Donk, yn fwa ke nou fè kalkil yo, nou wè nòt pasaj la ke yo jwenn li. Donk yo deja pase nòmalman pou pwochèn prestasyon. Nan, bon, nou ka di nan rezilta definitif ke nou genyen pou nou bay nan avan 5 è, avan 5 è de laprèmidi. N ap deja fè piblikasyon rezilta definitif la. E prezante gran piblik la non w, epi se ki wòl. E nou se Panel Maniga, nou menm se kòdonatè jeneral, e nou akonpaye nòmalman de notre sè k ap prezante li. Madam Monel Mathieu, nou se stilis ki akonpanye Batista. Se nou ki plase la pou nou ba yo pwotokòl la, kòjan l dwe ye, kòman yo dwe abiye, kòman yo dwe chita, paske fòk sa byen fèt. M tande yon plen la, yo di, alò yon plen m te ka di ki pozitif, yo di ke yo ba anpil bakòp, makiyaj, patati patata, tout sa. Bon, nou oblije, paske etanke atis kretyèn, yo pa ka parèt nenpòt ki jan. Fòk nou mekòp vizaj yo, yo dwe byen penyen e fòk nou gentan konnen ki rad yo pral mete paske yo pa ka malengwe sa. Èske sa gon kou yo bay pou sa? Wi, nou fè dè fòmasyon pou yo. Mèsi, gran plezi. Se yon gran plezi, se a mwen menm de remèsye nou, donk m felisite nou paske nou te reponn ankò, donk mèsi e a la pwochèn.